Grann, kòman w ye grann? Depi lè w pa la a grann, m pa santi m byen menm non. Ou te fin gate m grann, ou te ban m yon bon abitid. Depi lè w mouri a, m pase anpil mizè. Gade, ou te konn ban m manje byen bonè chak maten. M te konn manje, m manje alè. Depi maten m leve, m poko pran anyen. Depi lè w pa la, m pa santi m byen menm. Tout abitid ou yo, yo rete la. Ou manke m grann. Depi lè w ale a, m pa santi m byen menm, menm, menm. Wè depi maten m leve la, menm manje m poko manje. Grann, voye yon boul bòlèt pou mwen non, grann. Ou manyen m byen, ou manyen m byen, ou manyen m byen cheri, ou manyen m byen. Mezanmi kisa mwen menm, mwen menm Manolita, nan pou vakabon dwe m lajan m pral peye mwen. Lè m ap brase kwabosal, se sa w bliye pa fè m wi. Hey, wè, wè jodi a la, m ap tout an lenge sou m. Se sa m bliye m pa fè mwen menm. Hey! Mwen menm Manolita. Hey, vakabon m ye mwen, nan pou moun mwen menm, jwenn mwen dwe m lajan mwen menm Manolita. On moun ki, wouch Jezi! Mwen sa w papa mwen woy! Kisa? Pou moun ki dwe m lajan mwen menm. Hey! Tanpri grann, pa kite m ap pase mizè je kale sa non. Grann retire m nan sa m ye a non, voye boul bòlèt la pou mwen non ma soti nan sa m ye a. Lè m ap brase kwabosal, se sa w bliye pa fè mwen menm. Gen de lè flach pou mwen pran kranp. Flach pou mwen pran kranp gen de lè wi. Ekout chawòp papa. Hey! Anmwe woy! Mwen Manolita. Hey! Mwen m pral tèlman bwè fè lwa lege sou m nan, lege sou. Oh! Kiyès sa? Mwen menm Stephy wi. Steph? Genlè manti, genlè manti, genlè rèv, rèv m te fè yèswa. Wouch, epi ou detounen m la ou menm. Sa gen la? Bon se ou banm pral la de malfini. E menm sa w ap fè la ou menm devan kab sa la? Ah, ou konnen, depi lè grann mwen mouri a, m ap fin mal pase, m vin mande l on boul bòlèt. Ki boul bòlèt la? Wi, oh. Depi sa mouri cheri pa gen avwa avèk nou menm ankò non. Ah, li gen, m tande moun yo ap pale, si yo pa t jwenn yo, yo t ap. E pa vre, e pa vre, wè moun ki di sa se fèzè y ap ba w. Depi moun sa mouri l ale nèt. Pa gen anyen avwa. Nou menm nou sou tè a nou menm n ap fè e defè. Oh oh grann w ap ba boul bòlèt. Ah, m tèlman ap mal viv, e pa m pa janm wè w. Pitit bon, se kounye a la pitit m di w m pral konnen w malfwendeng anba a, ki dwe m lajan m ti chè ou menm. Hee, m pral, wè, m vrèman tris pou w la tou wi. Mezanmi Stephy pitit, m pa janm, kanmenm m wè w non. E mwen. Kisa? Bon men, pou jan m wè w fanm la vin dèyè bòlèt nan men grann ou. Oh, kòman m pa vin dèyè? Ti cheri jwè m nou la menm Stephy, depi wè moun sa mouri yo mouri nèt pitit. Mwen wè k ap di w ba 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 nan fèzè yo ye, tripotay yo ye, se lespak yo glise pitit manti. Bay moun dò de tap cheri oh! E fanm ou ye menm jan avè m wi cheri. Ou pa wè m lè m bwase m al kwabosal m al bwase. Eh Stephy pitit m pap ka rete non pitit mwen kòm m ap toujou nan bouk la la m ap pase se avantyè m vini. M ap tounen nan bouk la, n ap pale tande piti cheri. Pou m ka tire tristès nan kò m. Ah pitit bay de tap pitit ou ka pa wè mwen menm, ou ka pa wè Manolita. Ou pa met tou li met tou vi pitit. Ok Manolita. Enben cheri m ale wi. N ap rewè? Ah bon wi n ap rewè pitit, m pral anba a la. Enben ok. Ou tande byen? Dakò. Dakò cheri. Tounen vin dèyè boul nan men mò. Se moun nan mouri pitit se la lale nèt pitit lale nèt. Mezanmi kote Manuelita ap soti la l vin retire m dekoupe m nan priyè m nan la. Grann m ap vin ankò tande grann fò voye boul la pou mwen wi. Mezanmi, woy papa, mezanmi woy, gade lè bare mwen mezanmi, mwen menm konnen m pral nan konbi mezanmi woy, lè bare mwen pou Woy, mezanmi, men. mezanmi, ou gentan mare mwen. Mezanmi, oh. Mezanmi, kote Andy, mezanmi? Andy! Mezanmi, oh! Mezanmi, Andy! Mèsi, papa. Ah, lè bare mwen vit mwen. M sezi la wi, mwen, men wotè solèy la, ou, Papa, m leve lontan, papa. Depi maten m leve, m kite zòt chanje kabrit yo dèyè. Fatig nan kò mwen, dòmi pran mwen la, m tèlman sote la, nan lè konbyen wi? Papa, m kite zòt chanje kabrit yo dèyè, sa k fè w pa wè m la, hein? Enben, ban m pase pa isi pou m wè pou m al gade yo. Enben, ki bò nou pral jodi a, papa? M kwè e nan ti sitwon w te di nou ta prale. Enben, degaje w, degaje w. Ou konnen, ou konn bagay yo byen pwòp. Enben, n al non, papa. Pa kenbe kò wi. Men papa fòk mwen pa tonbe papa. Oh, ti kwa pa bon. Bèl plè mango k ap fleri. Mango ap donnen pa. Tèt chaje. Gen grenn ladan yo la wi. Enben ou konnen. Mwen m pa ka moute pye mango a m fin granmoun. Wi. Oh, vye senti an pa bon. Vye vètè, vye chanpiyon fin manje jaden yo, menm rekòt nou pa kapab fè. Sa menm pa janm bay mwen chans menm pou fè yon jounen. Men kounye a m leve menm m sot nan zannimo kounye a nèg la ta fè bann anraje menm. Mache rapid, mache rapid. Wi, wi papa. Papa, m pase pa anndan pito non papa. M pase pa anndan pito. Men tata nou konnen m leve nan dòmi an la, men tata leve. Tiwès, Tiwès! Tiwès! Kiyès sa? Ah, se mwen, Nenel. M te vini reyinyon an. Ah, men pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Ah, men, ok. M ap vini. Ah, men, ok. Mezanmi, Ti Woz ap bliye reyinyon an wi. Kote w, kote w, Ti Woz? Ton Nènèl, men mwen ton Nènèl. Mezanmi, m tann dat y ap tann ou Ti Woz. Ann ale, ann ale. M ap fè twalèt kò m ton Nènèl. Ann ale non, ann ale. Ou bagay wi, ann ale. Papa, gon kabrit ki manke m wi. Kabrit la pri nèt wi. Si m pa leve bonè m t al ladan yo, m t ap jwenn li mouri. Kòman, kòd la t mare nan kou yo? Jan w te mare l la, papa, w te mare l nan twòp bwa. Mezanmi, yo te bò isi pou nou fè. Wi, jèn gason bò isi pou nou fè, mezanmi, woy. Epi m genlè pa byen nan tèt. Ou pase nan raje twòp. Ou konnen depi sa ou fè se kle, anyen p ap pouse nan jaden nou, Wendy. Papa, m sa m ap fè? M se lòt bò w ta prale nèt ou pa. Vin nou make li, vin nou make. Mezanmi oo, ou wè li, kounye a la, m ap m ap fout bounda nou la menm, e depi la pou kòmanse sekle, ou pa wè? Vye lam, vye bagay, lapli kòmanse tonbe, e kounye a pou m ta kòmanse fè. Kounye a la. Papa, tè sa e tchake pou l tchake pou plante bannann ladan. Sa vle di ke kounye a, lè bourik fè pitit, se pou dlo l poze wi. Mezanmi oo, atansyon pye w, atansyon pye w. E a pwoblèm non papa. Mezanmi oo. Tèt chaje. M gen pou m pale avè w wi. Fè yon ti kanpe la, fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe. Wi papa. Ou konnen tout tan w ap travay, fòk m fè dyalòg ansanm avèk ou. Ou konprann sa m vle di w la? Wi papa. Voye je pou wè se vye jaden sa nou gen la kounye a la. Wi se sa. Timoun alèkile, yo pa respekte granmoun. Mwen menm m la, m la pou m fè levasyon. Nou menm, se moun mal, e moun pye raz nou ye, se moun e vye malere nou ye. M pa ba w lwa pou al antre nan moun ki gran palto yo, ki ka de gwo otorite, gwo otorite k ap pale jiskatamwa, gwo kòl, gwo kravat nan kò yo. Mwen m pa ba w al nan youn de moun sa yo. Konprann sa m vle di w la, se pran tèt ou. epi pou w kapab reyalize yon bagay demen si Dye ve. Ou wè li, voye je w, depi w piti ou leve la, se nan jaden. Enben, papa, fò wè, papa, si m pa t gen desizyon pou m ede w, papa. Ou te voye m lavil, m fin fè filo lavil, menm ou tande yo, m vin ede w travay. Enben, se sa, se sa. Wi, papa. Sa k fè m pran w mete w la, jounen jodi a pou w ka wè ke kòmsi se sa m te konn fè. Men pa, sa papa fè, e pa li menm pou ta montre pitit la non. Men m vin avèk ou pou m ba w yon egzanp. Papa, m panse si tout jèn gason lavil yo ki tèmine etid yo, yo pa ka al nan inivèsite te fè menm jan avè m. M panse zòn nou yo, nou ta fè omwen, pa t ap gen tout bandi sa yo ki genyen. Pase, lòtrejou m tande anba lavil la la papa, pandan w te pati m te ouvè ti radyo la. Pa de bagay m pa tande non. M tande se moun ap tonbe san rete tankou grenn lapli. Mezanmi oo, sa vle di gen gwo otorite yo wi k ap bay kòb, k ap bay kòb, k ap pale jesi katamwa, e yo menm k ap bay lajan wi. Angrè byen chè, ou pa ka jwenn angrè pou pran pou al travay nan jaden. Ou wè sa m vle di w la? Angrè byen chè, kèk nèg, kounye a gwo otorite yo se yo la pou yo pale jesi katamwa, chak sa k vini chita sou pouvwa a, e pa anyen yo vin fè. Y ap di lòt pa bon, lè yo moute yo fè pi mal. E pa anyen y ap pale, mete kòl nan kou yo, ap pale jesi katamwa. Ou dwe konnen se yon bagay serye k ap regle. E pa menm anyen k ap regle, tande. Fò m ta gen mwen ti bagay tonton m ya wi. Bagay m sove ya, m sove ya, m pa menm kwè i wè nou. M kite ata ya depi maten ya wi mesye. Gade mizè m non mesye. Depi maten m deyò. Gade mizè m ap pase non mesye. M pa sa pote, nan mizè m pa sa fè diyo. Mwen pral pou son pou mwen, yon nonm tankou mwen menm, kijan pou mwen fè pou m pou son pou mwen, Jiskilè jou pa m nan gen pou l rive? Oh! Bondye, èske m ne, èske m ne pou m pase mizè vre? Oh Bondye, di yon mo pou mwen non. Di yon mo pou mwen non. M ka yon tonton m, l ap fè m pase mizè. Li gon ti nèg menm ki rele Andy. Oh Bondye, Andy ki tou sal jounen jodi a k ap fè m pase mizè. Andy ki pi raz nan baz anba k ap fè m pase mizè jounen jodi a. Bondye, di yon mo pou mwen non. Di yon mo pou mwen non. Andy jodi a wi, mwen menm k ap mete kabann pise l deyò. Se sa ke kòmsi nou kapab fè, nou la pou nou regle tout afè nou. Se travay, travay, travay. Tout sa yo fò nou sekle tout pit mwen. Bagay yo pa bon menm, mizè pa di. Ok papa. Enben, ou konn sa k pase? Wi papa. Kounye a la, ou pa ka. Men papa, men sa, ou poko manje non? M te pase anba mango a, m te manje yon de grenn mango. Men sa pou fè papa. Wi, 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 m ap tande w. Pandan m ap tchake a la, gentan al vizite anba a pou wè si bèt pa al nan bagay yo. Ok pit mwen, ok pit mwen, m ap fè yon jan bagay la pou m gade pou m wè kòman bagay yo ye, tande pit mwen. Wi, nèg sa menm. Ey, ey, ey! M fin fè filo. Nèg la fè m moute isit, m se kòb l ap ban mwen. Andy! Mèsi papa. Epi mwen jèm yon jenòm k ap sot nan jaden la wi, avèk mango. Se yon bagay li te plante. Men papa, grenn mango yo p ap fè anyen papa. Yo p ap fè anyen, se pa plante m te di plante yo. Se nèg la fè m moute andeyò fòse l ap di m pou l pale avè m de inivèsite. Se kounye a nèg la se nan tchakete l mete m Bondye. M p ap ka rete la pou anpil tan non. Se fò m al nan baz mwen jodi a papa. E lòt jou l pa ban m manje la. Nèg baz yo k sove m. Se sa k fè l ap pale m tande piga m nan baz. Pale l ap pale. Zanmi m nan, zanmi m nan. Men m ya wi, men m ya. Hein? M ya wi. Men m ya, zanmi m nan, m ya. Depi avan yè m pa wè w. Non men ou tounen, ou tounen. Non, m ba yo zanmi m nan, m ba yo. Maten vit, m ba yo. Bonsoir. Kòman w ye zanmi m nan? Comment allez-vous? M byen wi zanmi m nan. Men m konnen depi maten ou pa manje, se sa k fè m pote sa pou ou la wi. Ti m nan? Mèsi zanmi m nan. Depi maten m deyò wi. Je peux tâcher toi? Mèsi sa zanmi m nan. Se sa, se sa kouzen m. Depi maten m deyò wi. Sa k pase menm? Kote ou konnen m pa t janm ta pran yari. Ou tande? Kounye a jodi a ya, m sove. Sa k fè w deyò menm? Kounye a ya, ou konnen tonton m pa janm vle m pran yari. Jodi a ya, m sove. Kounye a se pè m pè antre ya kay ya pou li pa bat mwen. Se nèg sa sou moun li menm. Paske ou konnen, ou konn ti gason nan treye Andy a. Oh! Nèg ki pi sal anba a. Sa se pè eklere. Oh, e li menm ki fè tonton pa pede tchanm a baton jodi a pou t kouri m pran yari a. Mesye, di Andy pise nan kabann, Andy. Woy! Li manje anpil. Li pipi nan kabann. Li kaka nan kabann. Li pa ret. E li tou sal. Epi Andy pòv, lòt di Andy ap pase, m di Andy ban m yon 5 goud non m al souse yon piwili. Sa w konnen l di m? Oh, li pa gen sou. Andy pa janm pa santi. Ki bò ou pral ye? Ebyen, ki bò nou pral ye la? Epi, de nan djòl li pil sou pil, se kou se bagay Bondye mete nan fè nwa. Wi, depi m gen anpil koze pou pandan w wè m tris la, m gen anpil koze pou ou wi. Mezanmi. Vini isi pou n pale. M pa t konn si t ap vini non. Wi. Sa m di w ap vini la. Yo la, yo la. Chita, chita. Mesye ka konn mwen sèch kounya wi. Gade. Tande m pa manje, konprann? M pa manje. M ap bwè dlo pa mayè, konprann? M ap manje pa aksidan. Mezanmi kakòn, ou genlè alèz a pwason, paske m wè tout bab ou se kal. Se vre zanmi m. Enben ou genyen koze pou mwen wi a vre? Hey! Mwen ap pase yon news wi. Sa vle di m gon news, yon zen m gen pou ou. Se yon koze. Oh dòmi, m gen anpil bagay. Ou konnen yè swa m ap dòmi yè m leve m jwenn tèt mwen koupe. Yè swa wi. Sa k fè w pa mouri? Woy, tande, gon lòt bagay ankò. Si w te mouri la m pa t ap vin ak sa pou ou. Ou poko konn bagay sa non. Si w te mouri la m pa t ap vin ak sa pou ou non. Tande, ou poko konn bagay sa non. Sou moun. Tande, on bagay ki rele zizi. Ou wè zizi? Woy! Ban m montre w kòman yo zizi zanmi m nan. Ban m montre w kòman yo zizi. Rete kò w, rete kò w byen. Ou pwè? Èske w pwè? Mezanmi bon zizi. Tande, kòman, di sa, di sa, di sa, tande. Men kòman yo zizi, men kòman yo zizi, men kòman yo zizi, men kòman yo. Ou wè, ou wè, fè m wè, fè m wè, zizi m wè, zizi m wè. Ou konn wè m timid. Ou fè zizi m wè. M gen lòt sekrè pou ou ankò wi. M timid. Wè, nenpòt moun ou wè k ap pase anba, di, tètyèy, tèton, di, ti, epi y ap poze kesyon sa sa vle di. Men, non, mwen, ou konnen mwen m se yon moun, m t al fè 2 jou ann Almay. Sa vle di vini m vini an la, m gon seri espanyòl ann Almay m pale. Eben di m mwen yo non pou nou ka ale. Di m yo pase anba nou pral ye a wi, di m yo. Lè m di konsa, ¿Cuánto puede? Epi yo di m konsa, ¿De dónde el miri pa la casa? Adje! Epi lè m rive ankò, yo di m konsa, What you please? Woy! Mwen baton sa yo te di m pa m yo. Ou konnen m ta yon kote kote ki gen anpil byan yo. Kote m wè anpil kay epi lè m pase mwen m pase nan yon bann wout anba anba tè. Konprann? Mwen tande nèg yo ap pale singtong, m tande ki mi konsa, ki ki ta ka mwen ki a pa ki a ka wa wa mwen ki a ka pa kale ki a ka pa wa si di mwen di ap di pa di le di a di bo di ki sa di mwen di ap di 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 ou di mwen Sa fè 10. Si di mwen di ap di pa di le di a di bo di ki sa di mwen di ap di pa di le di a di bo di mwen di konn di pran di sa di ou di ap di mwen di la di mwen di a di bo di sa di pi di fò di. Fon poze w, ou pa gen motè sou ou, ban m di w. Ok zanmi m nan. Fon poze w. Sa vle di mwen menm, lè m te ale ann Afrik la, yo te ban m yon seri fransè. Se vre, m t ale la tou, men pa ye. Men grangou nan tèt moun men li se m grangou m grangou e lap ede papal travay papal pa bal manje poul manje menn. Yon bwa wouj sou dol tou sal menn a vin ba moun respè menn. Ok, sa fè tan misye nan jaden misye pa pot kèk patat ba nou. Misye mal, toujou nou nan ba misye manje mesye, nou pa pran pa misye men. Epi nou touye la nou renmen a manman misye men. Fò nou jere bagay sa tou wi mesye. Mesye mwen m byen di nou etanke mwen ki mèt baz la m pa pa baz sa vle di la gon lè kap rive la misye nenpòt ti erè l fè a m tou reyaji map mete misye deyò e nèg ki fache a yo mèt tou swiv li yon fwa. Sou bòs sa mwen m avèw wi menn ou konnen aprè ou se mwen menn poun koulòp poun tann ann di menn fòn limen yon bon wi menn paske m gen nan pòch mwen la. Banm sigarèt la non Didi gen youn la. Enben bòs sa wap limen kòm se ou ki an tèt menn limen aprè wap fè nou pas. Pa gen pwoblèm. Met koulè sou nou la, Andy ap vin la, Andy pral gate san nou la, mesye. Pou nou ba l manje, nou pa gen manje pou nou ba l. M ap fè l yon fwa, mesye. Yon sèl mongo nou gen, nou p ap ka ba misye l, mesye. Etanke misye di gen gran papa, frè, se pa fanyen vre nèg la, e nou k ap okipe l epi l pa respekte nou, frè. Epi, li pi sal. Epi li ta sipoze vin pi bonè. Mesye, n ap fè yon jan nou met misye chita atè, mesye p ap chita la non, mesye. Pa twòp tan la. Misye atè, mesye. Nou ka poko menm fin pale non, ka wè misye parèt la. Bon, misye tèlman mal aji, li pran pòz se li ki kòmandan baz la, wi. Bon, kòmandan, sa misye ba w ye menm? Se pa janm pa gon pawòl fanm misye ap vin pale moun nan baz la, nenpòt ti zorat ki kwaze avè l deyò ap vin pale nou de fanm. Bon, se mouvman sa, se mouvman Antanke yon nèg k ap ede papa l travay menn, yon bout tenis papa l p ap achte ba l met nan pye l menn, tou sal menn, ak yon vye wouj sou do l menn, ap vin ba moun respè menn. M ap kwaze avè misye jodi a, m ap tann li menn, wè sa m di w menn. N ap voye misye anlè mesye nou pa pare l mesye. Epi talè fò n fè lari a paske nou bezwen kòb menn. N ap voye misye atake. N ap voye misye anlè nou pa pare l mesye. Bagay sa nou pa sipoze fè l konsa. Lè m ap pale yon fanm epi lè fanm nan di m, Comment t'appelles-tu? E pou m reponn li, Moi je m'appelle toi et toi tu m'appelles moi et il s'appelle toi et nous nous s'appelle ton, vous s'appelle tu epi moi c'est Michael Vince. Woy fout! Kòman ou ye? Mi, oh mezanmi, se de ta kwè l, sa vle di Se moun ki t ap montre m li an. Ah, te tout Ayiti? Ebyen, sa n ap fè la, n ap desann anba a. Mezanmi, gade to non, kouzen. Fò m t ap mande men, fò m. Ann ale, non, nou desann anba. Kot santi pise yo bay pou Andy? Nan ye. Ti sou ye sou, sou ye sou. Sou se yo se yo sou, sou yo. Men fò chante. Tann mwen, tann mwen, kouzen, ban m pale avè w. Ou wè sa k nan men w lan? Djami m nan. N ap separe 75 25. E vre? Wi, 75 pou mwen, 25 pou ou, paske se mwen ki pote l pou ou. M pa gen pwoblèm, Djami, m se ou menm ki te monte te nou prale. Ou wè sa? Jan w wè li a konsa n ap fout li. M don yòt sante a ankò. M Ou konnen w se yon timoun ki pa ka aprann byen lekòl? Sa vle di bwa sa a li bon pou memwa. Wi, wi, m don yòt sante avan yè pandan m ouvè radyo tonton m nan m tande wi. Sa se mizè an di konsa fò pase se ou menm ap chache beny la. Non. Ale sou mwen. Tande, tande. Mwen m son moun di w. Mwen m son moun m pa ka tande bagay sa yo. Ebyen? Sa se bagay m konn ki bagay m tande. Ki sa bagay? Lè m se m bòz epi bòp malo. Ah, e sa se sa ou tande? A goch tou. Ebyen, ki pa nou pral anba a? Nou pral fon jan anba a. Ebyen, ok, zanmi m nan. Epi m mache. Oh Jezi Gad mizè m Nan yon premye nèg. Genlè se ti sa Bondye ban mwen an li te vin pran. Poutèt m pa ba li l, l ale. Oh Jezi, m vin pran yon dezyèm ankò. Menm jan, l ale. Jou pa m nan poko rive, jou pa m nan gen pou rive kanmenm Senyè. Wouch. Oh! Ala lavi papa! Pandan m nan wout la Senyè, voye yon moun ban mwen non, sa ki fè l ta ret avè m. Wouch! Jan m fatige mesye, pou m te di fè tout tan sa lekòl mesye, imajine w de premye ane kindègatenn a filo, tèlman leta peyi nou pa panse avèk jèn yo, wi, gad mizè m, men kounye a m tounen andeyò, m vin nan tchakete pou papa m. Si leta yo te ede nou, pandansetan papa m pa t gen posiblite pou pouse m nan inivèsite, paske rèv mwen se pou m te yon medsen. Yo ta pran m la, yo ta fin fè m medsen, yo ta fè m travay pou yo? Non, se pa sa k pran yo, se pran kòb gaspiye bay bandi. Paske pou sa m tande k pase lòtbò a, kòman ye zòn sa menm? A! M pa konnen papa. Ban m ale. Se jan m fatige a la menm. Lè m rive lakay m p ap jwenn anyen. Nan baz la pou m ale. Chaje. Lè m vale pye bwa peyi a fre. Poukisa w frape mari w la ou menm? Ti cheri, e pa fòt mwen non, m pa t ap fè espre m frape w cheri. E pa fòt mwen, eskize m. Ti nèg la vin frape m, li tou sal. M pa konprann. Cheri, si w wè m sal, se pa fòt mwen. Se leta peyi m ye. Paske m fè filo. Lè m pa gen posiblite pou m al nan inivèsite, m tounen andeyò, vin jwenn papa m. Se yon ti tè m sot tchake, cheri. Eskize m si m frape w, paske yon bèl timoun tankou m pa t ap fè espre. Silvouplè. Kòman sa, ou pa t wè? Ou frape m konsa, ou pa t wè, mesye? Se paske w twò bèl, m ap gade w, epi lè m vire pou m wè do w, pwent derapin nan frape w. E pa fòt mwen, cheri. Silvouplè, eskize m. Padone m, paske m frape w. Kòman ou wè m bèl la? E pa zye sa yo ki pou wè m bèl. Gade, gade eta w epi gade m. Gade m byen. Di m sa w wè. Kounye a ou tou sal. W ap di m. Oh, m pa konprann ou. Cheri, ki bò m frape w la? Paske m prè pou m siye l, si w sal. Bon, nan do m ou frape m. E mesye, pa manyen m, pa manyen m. Ou tou sal, ou ka ban m kolera? Se ke m son mikwòb, cheri. Bon, m pa konnen. Leta ayisyen yo k lakòz ke kounye a w di m son mikwòb. Paske si leta ayisyen yo te pran an konsiderasyon jèn yo, m t ap yon ewo. Paske rèv mwen se devni yon medsen. Sa e bagay ki regade w pa pran voye w lekòl, sa e bagay ki regade w. Kòman kòb sa l depanse voye w lekòl la, l pa t ka pran l pou l te fè kay pou l rete? Gade eta nèg la, nèg la tou sal. Oh! Se tout sa m te kapab di w, eskize m, paske menm lè m konnen yo di eskize pa geri malad, men se yon devwa li ye lè w frape yon moun pou di l eskize, dakò? Lavi humm. Ki bò kay bèl sa ye la menm? Ok. Mezanmi bagay mezanmi woy. Yon bèl fanm. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye? Mwen anfòm cheri e ou menm? Mwen byen. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Mezanmi. Eskize m wi ti cheri. Gen enfòmasyon m ap mande w wi. Ou al fè enfòmasyon pou mwen? Non, pa sa non. Ou pa konn ki bò Bèlànsia rete chè a? Bèlànsia? Wi. Bonjou, ou al fè enfòmasyon pou mwen epi ou mande m pou Bèlànsia? Eskize. Kay Bèlànsia wi m bezwen. Bèlànsia? Wi. E pitit Bèlan, li gon ti frè l ki rele Bèlansyo. Kote moun nan yo, kote moun nan ba a dat ou jwenn yo. M pa konn anyen de li. Se pitit pè Glovis li ye, papa l rele Fon Lamo. Ebyen ou konnen m, vin al montre m kay la. Mezanmi, ti, an pasan, pa gen yon bèl konsa. Avèk kanmbe la w ap sèvi. Kòman? Vin al montre m kay la. M mande l yon esplikasyon l ap di m bèl. Kòman fè wè m bèl? Gade. Wè pou ou cheri, wi m tèlman renmen w wè kisa m kite pou ou la. Ebyen afè w la nan men w. Mezanmi. Yon moun k ap di m li renmen m. Vin al montre m kay la. Kijan, ou sou zizi? Ou bezwen pou m zizi w? Kòman pou zizi m nan? An se sou bit sa w kanpe la a? Se lè w ap mache ou pa konn kote w prale vre mesye. Depi w ap mande esplikasyon w ap twouve a tout bagay. Gad gad sa k al di m li renmen m. Vin al montre m kay la. Mezanmi! Ou wè gad wè jan m ye. Vin ale, vin al montre m kote a. Kijan, se bon m di w, nan je m ou pa wè avni nou? Kot avni nou? E pa nan zye m wè l nan pye w. Mezanmi ooh mezanmi sa vle di wè m swèg la wè. Tele m pou wè se 4 4 4 3 pou wè. Kiyès ki yon moun ki di w swèg oubyen ou menm ki panse w swèg? Depi lè w ap vini an m wè tèt ou gentan konsa w ap gade m wi. Ou genlè panse m pa t wè w, m te mete m pa t wè w men m te wè w wi. Ou konn kote a, vin al montre m li. Men cheri fò w konprann m renmen w cheri. Ou renmen m. Men ou genlè pa wè nan zye w. Cheri depi zye pa wè, zye pa manje dlo si te ne desann pa wè. Ou genlè pa wè kiyès ou di renmen w pa wè? Bay serye wi. Cheri, ban m di w. E sa yo mete w fè nan lari a la? Chita wè moun ki pa nan sans, ki pa nan kad ou di w renmen l? Cheri depi lè m wè w la m timid wi. M pa okipe w. Avèk depi w wè mwen timid. Bay serye. Enben avè m cheri. Se a m te quiero. M pa okipe w. De donde eres tu wi. Depi w ap mache nan lari ou pa konn kote w pral w ap kwaze ak tout bagay. Gad sa k al di m li renmen m. Cheri, asepte boy nan sòs pwa m nan. Poukisa w pa wè sa k nan pye w la pou w jere l pito olye w ap di moun ki pa nan sans ou renmen m? Men ou pa wè zanmi cheri m renmen w wi. Ou pa nan sans mwen tou. Pa di m, lè w wè m nan lari pa di m ou renmen m ankò tande, ou pa nan sans mwen. Enben m ap kwaze avè w. Ou gen pou vin mande m pou balanse ankò tande. M pap mande w pou li ankò, lè m konn kay li m ap vin wè l. Sou moun. Gade. N ap fout sou do w la mèt la. E sa yo mete w fè, lè m ap vin la m tande w ap di w pa menm manje menm. Grangou fò w ap manke m dega la. Ou wè m ka grangou? Sou moun. Maten an m leve tout yon bon m vin ak afè wi. M ap sou do w tande pwofesè m fò vin mande m pou balanse a sou moun. Gade lè sou wi sa w kanpe la. Gade tifi a. Mwen ton Gabriel depi maten nan ti dlo pou mwen pou nan yon jaden nan yon jaden depi maten Ton Gabriel Ton Gabriel wi Mezanmi men ti nèg la pa la wouy ok gad mizè mwen mezanmi pou timoun m kite wòl la oh! malèt sa k nan lakou a? An! Ti fi m nan te gen pou l te sot lavil. Sa e malèt pitit mwen an. Mezanmi yon sèl pitit fi a. Kote l ye la Senyè? Kounye a l vin la l pa wè papa l. L ap mache nan bouk la. Pitit fi m! Mesye! Wouyy! Papa! Mezanmi! Ay! Gade pitit mwen! Papa kòman w ye? Mouche, ou bèl wi. Mwen konn ba yo papa, dat m vin la m ap chèche w m pa ka wè kote l la. Pitit mwen, ou konnen vye jaden yo, fò nou bay vye jaden yo tout kouray wi. Pase ou konnen, se avè w m fò fin etid ou, m fò tout bagay yo, tout sa w wè w ye a la, se akoz de vye jaden yo wi. Wi papa. Vye jaden sa w wè m genyen an la, se tout bagay la pitit mwen. Apre sa, kòman w ye, kòman w vire lavil la menm? M anfòm, m anfòm. Mezanmi o, mezanmi. Pitit mwen, vin nou chita pou nou ka pale. Wi papa. Chita la. Papa, vye sa fò nou bay chanje wi papa. Bon, n ap chanje yo. Pitit mwen, di m non, di papa w sa k pase lavil la menm non. A tout bagay anfòm papa. Pawòl la di, Vin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. E sa fè li di konsa, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, m ap ba nou repo. Wi, se lakay Bondye ki gen repo. Se lakay Bondye ki gen sajès. Vin jwenn li, epi l ap ba nou repo. Vin jwenn Kris, Kris ap delivre nou. Maten an, moun k ap pase, se pou nou tande pawòl la ki te ekri a. Jezi te di konsa, Vin jwenn li. Epi l ap ba nou repo. Gade on Bondye, gade gwosè on Bondye. Sa l ye la moun yo? E dife m ye mwen menm. E ti piman yo rele m. Ey sa m pa t espere a se li menm li fè m ye. Sa m pa t espere a. Gade on Bondye. Ey gade gwosè on Bondye mwen genyen. Gade gwosè on Bondye m ap sèvi. Mechan yo fouye tou a pou mwen. Se yo menm ki tonbe la. Oh, sèvitè Bondye beni w. Ou kapab fon ti avanse wi. Gade gwosè on Bondye m ap sèvi. Lapè Bondye avè w wi. Se yon reyèl plezi pou mwen avè w jounen jodi a, pou m ofri w bòn nouvèl la. Pou m ba w bòn nouvèl la ke Jezi pa lwen pou retounen. M pa konnen si w gentan fè lapè avèk Kris. Si w te konn sa m te ye, e pa levanjil ou t ap vin ba m. Non, Jezi repare moun tou. Mwen menm w ap gade la, se yon fiti bòkò m ye. Ah, bòkò, Jezi ka sove w. Satan pa ka fè anyen pou ou. Si w gen kèk moun pou trete, pito di m sa tande, tanke w ap vin Non, Jezi, wè Jezi tèlman renmen w, e sa fè li konsa, li konsa, se mwen menm sèman. Nan Lik chapit 19, li konsa, m dakò. Li dakò vin vèse san nan lakwa pou nou. Mwen, m panse lòt sè m yo ki pi djanm, paske avè l m pa wè pyès moun salte a. Sa w ap di a pa anyen, gade. Sa m pa t panse a se li menm. Misyonè leve men pou mwen. Men se sa, lè w ap danse ti, lè w ap danse ti mizik levanjil ou, ala sa bon. Aksepte Jezi. Pastè, ou kanpe m sou mwen, m panse yon bagay serye w t ap di. Ou kapab aksepte Jezi. E pa yon bagay serye m t ap di. Men Bondye beni w. Repentez-vous! Repentez-vous, repentez-vous! Repentez-vous, m di repentez-vous! W ale sèvitè, ou pa aksepte Jezi? Enben ok. Gen yon rivyè, gon rivyè k ap koule, a dlo sa li lave nanm mwen, e dlo sa fè lavi mwen chanje, Sentespri plis pase lajan avèk lòt o pou mwen kapab wè men ki lonje Sovè m sa. Kite m touche, kite m touche. Enben an nou antre. Ban m pote malèt la pou ou. Enben ok papa. Bonswa. Non pa m se Bouvelen. Non pa m se Jenny, kòman w ye? Waw! Kijan Bondye fè yon bèl ti jèn fi pou mwen nan lavi m. Depi lè m te fèk konn kwaze avè w cheri. M pa jele pa manje, jele pa bwè plis. M ta renmen pou w ta madanm mwen, pou w ta abitye menm kote avè m, pou w ta anndan kay avè m. Pou madanm mwen, m se mari w, tout bagay m ta gen pou ou, tout bagay m ta gen e pou ou ta pe, ou pa bezwen bagay nan men cheri, ou pa bezwen ta mal mande mwen. Sa w bezwen, e mwen w t ap mande, e mwen t mari w. Ou se mari w, m se mari w, ou se madanm mwen plis. M renmen w. Pou m ta renmen pouske nou ta marye. Wi. Ou pa bezwen pase 4 chemen non. Renmen w renmen m? Yeah. Ebyen pa gen pwoblèm, nou renmen. Cheri, ou renmen m tout bon vre? E pa mwen k di m renmen avè w, m renmen avè w. Cheri, ou renmen avè m? Ban m prèv. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm. Se tou bit sa nou kenbe la nou menm. Yo, kisa w fè la menm? Sa w ya se sa wi bò. Sa w ya se sa frè m. Yo. Bon, sa n ap fè la? M di w lage m. Kòlèt li, sa n ap fè la? M ap fè legim sou ou la wi bòs mwen. M ap fè legim sou ou wi. Manti frè. Ah, pe la. Kisa n ap goumen? Ou renmen m tou? Oh cheri, depi je te gentan wè a, je te gentan te fè wi. Aben, m renmen w tou. Mesye! N ap wè pita nou tou lè de. Ou renmen m? Wi. Non, bon m di cheri, ou fè m fini. N ap wè menm. Depi lè w fin di m renmen m nan m fini di. N ap wè pita. Eh, ok cheri, m renmen wè w wi. Ki fanm sa nan menm la, ki bon m ap tap tonton w granmoun, tap tonton w kraze m. Tande sa w di a bòs papa. Sou moun. Sa di fanm nan pou nou byen ye la. Wè fanm sa, 75 25, 75 pou mwen 25 pou ou. Enben sa l ye a, e konsa l ye non. Wè, ou pral lakay fanm nan 2 zè pou 3 zè. 2 zè pou mwen? 3 zè pou ou. Enben, lè w di 2 zè pou mwen an, 3 zè pou ou an, sa k pase? Sou bit sa w kanpe la? Enben m pa konnen. Gad yon moun sou moun. Enben, jan sou moun e konsa m sou moun wi baz. Bòs papa poze w wi frè m nan. Sa di fanm nan pou nou byen ale. Sou ranse la m fè legim sou ou. Ah manti wi baz la. M ap fè tèt ou byen dèyè zòrèy ou wi. Pale redi frè m. Oh, bonswa medam. Oh, medam, lakay nou ta prale la. E vre? Wi. Oh, pitit, m te byen bezwen wè nou. Wi, nou pa janm wè w. Ah, nou la, pitit cheri. Ou pa konnen pandan m t ap vini anba la, m kwaze avèk de nèg pitit. Yo tonbe goumen pou mwen, m bay tou de randevou, m di n ap kwaze pita. Oh, kisa bon, men sa nou t ap di w. Anba, nou pa konn wè ti mesye konn nan baz yo, y ap fimen, yo kòmanse, y ap koze. Ah, ti mesye anba yo. Wi. M gen pou m desann anba m al kraze baz la. Ou pral kraze baz la? Kòman w ap fè kraze baz la? Jis desann anba m al renmen ak tout nèt nan baz la. Oh! Ou pral renmen ak tout nèt nan baz la? Wi. Kòman w ap fè? Kòman? E pa limenna m ye, fò m renmen ak tout nèt. Piti eba, mache di sa. Ehe, ou pral renmen ak tout nèg nan baz la, yo fimen, yo bwè kleren. Nenpòt sa yo te ye a, m ap renmen ak tout nèt. Oh! Abi pitit sa pou di si yo pa malad, si yo pa enfekte. Vini, gade sa, gade sa. Oh! Sa ou fè vann bann kapòt sa yo? Enben, pou m byen moutre nou ke m p ap ka pran maladi nan men yo. Oh, e si l pete yon jou? Yo p ap pete. M ap pran prekosyon. M ap pran prekosyon. W ap pran prekosyon? Wi. Mwen ta swete pou ta fè sa, paske prekosyon w ap pran. Se sa m fè mwen menm. Abe pitit, pwoteje tèt ou paske mwen m pa ka nan bagay sa yo. Y ap peye kòb lekòl pou mwen, m pa ka bay tèt mwen konsa. Sa se biznis pa nou, mwen menm se sa m ka fè e li m fè. Oh, epi tout nèt y ap fimen, y ap bwè kleren. Ah, mesye sa yo ba w yon dejwe yo ye, kounya la ou pa, pito w pran pa a lòt moun, ou pa pran pa a mesye sa yo. Mwen m di l kòb mwen m ap regle. Di l kòb ou, menm ke di l kòb ou w ap regle, w ap regle, men piga w kouche avè yo, ou fin pran kòb la epi mete kò w deyò, ou pa pase nan wout sa yo ankò. Ba yo may. Ou pa konn bay may? Poukisa w ap mache ak tout kapòt sa yo nan valiz ou? Pou m moutre nou, pou m demoutre nou ke m ap pwoteje tèt mwen. N ap tou fè wout la paske m pa konn kibò w prale. Enben oke, pa gen pwoblèm, n ap fè wout la. Bagay ye se 1 2 pa pa bobaw. Pitit! Kè m fè m mal wi. Mesye, men an di wè nou t ap pale a, misye vin a nonm vre. Sa gen mesye m yo, se mwen. Sa gen frè? Ah men nou toujou ap vin nan yon baz la, ou janm pa konprann men. M pa t anvi pran respè. Yo vin nan baz la la menm. Sa ki la? Ah, respè nan moun non men. Yo vin nan baz la la frè. Respè nan moun men. Yo vin nan baz la pa pa mennen, pa mennen nan fè konsa non. M pa pran respè nan moun men. Lè w vin nan baz la men. Lè w vin nan baz la. Respè nan moun men. W ap vin nan baz la la men. Fò, fò, fò. Sa ki mesye? Tout nèg la mak nan pye yo men. Fò frè men. Ah, mesye, m pa bon, sa kite mwen pran, kite ti sa la. Ou vin nan sandal yo kana men. Ou toujou ap vin de. Mesye, sa k pou ou, sa w fè? Ah, mesye, nou la, mesye. Misye vini la tou swe, tou bouke. Manje w vle? Gade kò a nèg la. Poukisa nou fè l, mesye? Nèg sa w vin nan baz la la. Pou anrichi memwa. Yo ap fè yo pale mal a baz la. Bon, nou menm k ap fè pale baz la mal, mesye, nou pa wè sa. Kounye a si yo moun wè w vin nan baz la la konsa, y ap di konsa nou pa jere w, gade kijan nou byen fre, epi ou sa w ap fè moun pale mal a baz la, etandiske nou ba w ti kòb pou mete nan pòch ou frè. Ban m di w Andy, kisa w fè ansanm ak kòb ou menm? Mesye, nou konnen m ap sanble kòb pou m al nan inivèsite, mesye. Ou tande? Ou tande bagay epi w prefere mache paske mesye, nou konnen fò m leve, fò m leve tèt baz la, mesye. Mesye, wè lè jou pa m nan rive, mesye. Yo, a ti kòb la ban non, mesye. Lè m konsa, mesye. Sa pale avan m ba li. Wè sa m di w? Pale, mesye. Misye gon mòd lè l vin nan baz la, menm yon bout tenis li p ap achte met nan pye l pou l abiye menn. Epi l ap ede papa l travay chak jou menn. N ap bay misye pinisyon, mesye. Wè misye pa vin, mesye pa vin nan baz la, mesye. Yo, w ap fon ti kanpe nan solèy la avan m ba w mango a, wè sa m di w menn. Nan solèy la. Tonton, ou wè tonton pa sou l p ap ba w mango a frè. So, e pa solèy la sèlman, fò misye fè yon ti danse, tonton. Fò misye fè yon ti danse, frè. Fò danse, mesye. Fò danse, frè. Pa mizik non, mesye. San mizik, Byen pase. Mesye, twòp bagay. Yo, trennen moun dwa atè vin ban mango a. Trennen moun dwa atè vin ban bòkè sa. Yo, mesye, mesye, Trennen moun dwa atè vin ban mango a. Yo, monchè, bòs la pale w, baz. Bòs la pale w, leve papa. Wi, vin ban mango a.